Bonswa bèl natirèl, bonswa staff la. Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm ak Jezi. Jodi a la kè m kontan. Se akoz de bèl natirèl apre Bondye, paske nou soti lwen avè m. M te fè yon premye avòtman, yo pa t menm ka wè timoun nan menm. Li te soti pozitif, li te soti pozitif nan egzamen san, men lè m al fè eko, yo pa t janm ka wè l, yo pa t janm ka wè l. Nan dezyèm nan ankò, yo wè plas timoun nan, men yo pa t janm wè fetis la. Aprè dezyèm avòtman sa la, m te vin malad trè grav, m te fè yon polip. M te deja espere, bagay te estrese anpil, anpil, anpil. Kounye a la m vin rankontre bèl natirèl sou TikTok, kounye a la m eseye, byen ke pri a te yon ti jan chè, men m pa t dekouraje. M pa t dekouraje, kounye a la menm, m ale paske m di konsa depi w gen sante, ou kapab toujou, ou kapab toujou fè lajan. Paske sante, se sante a ki avan, ou kapab toujou fè lajan. Ok, kounye a la m envèsti vre nan bèl natirèl, mwen pa regrèt, e maladi a ankò. Yo te di m te gen pou m te opere, men ak bèl natirèl mwen pa opere. M te kòmanse tretman an nan me konsa. Wi, mwen kwè me oubyen jen konsa. Bon, pou septanm, yo, wi, m kwè pou septanm, lè m al fè yon lòt ekografi, yo pa t wè anyen. Li te gentan ale. Tout bagay te vin nòmal. Kounye a la menm doktè a t ap mande m kisa m fè, li vin nòmal konsa, bagay sa. Kounye a mwen m di se yon tretman mwen pran ki ede m, ki ede m avèk li. Bondye fè l pou mwen. Li netwaye m. Epi bèl natirèl ankò, e paske gen de moun, lè w achte nan men yo, lè w achte nan men yo, yo jis vann ou pwodui a, annapre yo pa kyè de ou. Men bèl natirèl toujou ap mande kòman w ye kliyan, kòman w santi w, epi toujou ap voye remèd pou ou. Bèl natirèl toujou ap voye remèd pou ou, l pa t janm lage m, te toujou kenbe avè m, pa di m pa desespere. Te toujou kenbe la avè m. Men ni vre, Bondye fè l avèk bèl natirèl. Men m konnen o non de Jezi, Bondye ap fè m mete atè. Mwen di staff la mèsi anpil, mwen menm mari m, nou kontan anpil, anpil, anpil. Paske kounye a la nou ka wè kè bebe nou ap bat pou premye fwa, paske Bondye te voye bèl natirèl nan chemen nou. M ap di kliyan yo pa dekouraje, ou mèt te sou tretman, pa dekouraje avèk bèl natirèl, depi w gen espwa, depi w gen espwa, w ap rive kanmenm. Pran remèd yo jan bèl natirèl di nou an, epi fè rejim nan tou, jan pou nou fè l, jan bèl natirèl di nou an, epi n ap reyisi kanmenm. M pral manman la, se mèsi avèk bèl natirèl. Mèsi avèk staff la.